Hey guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt, kòman nou ye fanmi YouTube mwen yo? Jodi a m parèt a yon ti videyo pou nou. Se pa Vickson k ap fè l non, se mwen menm k ap fè l. M sonje lè m t al nan vakans avè l lan, li te fè prank sou mwen. M te di m pa vle prank, li te prank mwen kanmenm. Enben jodi a m pral prepare yon ti prank pou l la. M sonje avan li te vin a ti kouzen l lan la, li pa benyen. Epi l t ap gaspiye dlo. Kounye a jodi a l al dèyè l ankò. Lè l vin avè l, m ap montre ke m fache, m pa vle l vin a ti gason sa la ankò. Ret branche, n ap wè kòman sa pral pase. Si nou renmen videyo a, bay yon like, pataje l, epi abòne. Sa k poko abòne yo, fò nou make sure nou abòne. Paske si nou pa abòne, m p ap fè prank ankò non, m p ap fè videyo ankò menm, paske m deja pa renmen fè videyo. So, bay videyo an like, abòne, epi pataje. Ok, ret branche, lè l vini nou pral wè sa k pral pase. Ok. Kòm mwen te di nou, m tande machin li an parèt la kounya nan pakin nan. M poko konnen sa k pral pase. An nou ret branche pou nou tande, ok? Pa gen pwoblèm. Ret branche. 2 hours later. Kite frekan jodi a. Pa prank ki ta prank mwen. Hola. E ti gason an? Li deyò a. Li deyò a? Li la. Ou vin avè l kanmenm? Yeah. Mwen m pa di w anyen depi lè m tande w pale de ti nèg sa, mwen ti nèg sa mwen m pa vle ti nèg sa vin la ankò non. M pa vle di w sa paske aprè ti gason sa deja vin la, deja pran pòz l ap benyen, ap pran dlo moun, gaspiye dlo moun, mwen m pa negosye a bagay sa pou dlo ap gaspiye konsa non men. Ebyen bon, e konsa li ye wi bon. Non men e pa konsa, e pa konsa li ye non, e pa konsa li ye, si timoun nan vin la m pa gen pwoblèm pou l benyen, men timoun nan pa ka vin la pou l pran dlo ap gaspiye dlo, se, li pa make sense, li pa make sense, so, anyway, kòm m tande w di w gentan vin avè li, m pa konnen sa w ap fè avè l, men m pa fin klè pou ti gason sa vin la ankò menm paske. Kòm m gentan vin avè li tou anyway, so. Li gentan la, m pa gen pwoblèm. E pa li gentan la ou pa gen pwoblèm, so w ap tounen avè l. M tounen avè l? Yeah. Kòman sa? Bon, m di w m pa vle l vin la. M pa vle l vin la. Bon, pou dat, pou lontan, ou pa ka di pou ale vini la. Bon, sa fè dlo, dlo gaspiye. Nou pa peye pou dlo bò isi a. So, menm si nou pa peye dlo cho a, li boule kouran. Lè ou ouvè dlo cho a, nou pa peye pou dlo, dlo cho a boule kouran. Menm lè dlo, bagay la pa, menm lè dlo, nou pa peye pou dlo, men lè ou ouvè dlo cho a, timoun nan pran dlo ap gaspiye. Si l benyen, pa gen pwoblèm, ap gaspiye. On dlo ouvè, ap gaspiye, li pa make sense. Lè dlo, si dlo cho a, li ouvè ankò, e kouran k ap boule. M pa twouve sa anyen, paske si vin la, si vini la, but li ka, li te benyen, m pa t konnen, bon, m pa t konnen si l t ap fè tout sa, ou konprann, so. Yeah, men l ap toujou konn se yon leson, chak l ap vin la pou l vin la, vin chita, vin la, vin pran, lè l lakay manman l li pa benyen, moun yo pa siveye sa. Si m pa t menm, si m pa t di w sa la, ou pa t ap menm siveye pou te gade sa l te fè a. Ou pa t ap menm siveye, ou pa t ap menm gade sa, se paske m vin di w ke l pa benyen, ou al sou, ou al met kamera ki fè w wè l pa benyen. Kounye a la, lè l sot kay paran l, li pa benyen, l ap konn, l ap toujou vin la, vin fè bang, vin gaspiye dlo cho, epi pou di l benyen, li pa janm benyen. Li pa ka konsa. Si timoun nan vini benyen, benyen, men si l pa benyen, so, dlo p ap ka ap gaspiye pou anyen. Ebyen ok, bon sa pa fè anyen, si l vini li pa benyen, ke l benyen, ke l pa benyen, so sa pa fè anyen. So, e ti fanmi mwen li ye, fò l vini, si l ka vini la, fò l vini la, so li pa anyen. Ou pa konn gen ti fanmi w ki konn vin la tou? M konnen sa w ta bay di, wi. M konnen sa w ta bay di, si m pa gen ti fanmi ki konn vin la tou. M konn gen ti fanmi ki konn vin la, men e pa menm bagay. E pa menm bagay lè ti fanmi m yo vin la, si y ap benyen yo benyen, si yo p ap benyen yo p ap benyen, men e pa menm bagay. E pa menm bagay, m konnen sa w ta bay di, men e pa pou di se rayisab m rayisab, m pa kè fanmi yo vin la, men fò yo vini, lè pa m yo vini, yo pa konn bay traka, lè yo vin la, si yo ret la, yo benyen, yo benyen, swa yo benyen, yo pa benyen, men yo pa konn vin pran dlo ap gaspiye dlo pou pran pretèks yo benyen. Men lè yo vini la, yo konn vin fè salte la. Yo pa konn vin fè salte, si li menm li vin la, li pa benyen, se konsa, se te konsa l sèvi. E pa, e tout timoun isi menm wi ki konsa wi. Men e tout timoun, m ka konprann tout timoun konsa, men sa k konn vin, pa m yo konn vini, yo pa konn konsa, yo pa konn fè sa. Men yo, ok, si yo pa fè sa, yo konn fè lòt bagay kanmenm, yo fè salte, yo fè malpwòp. Yo pa malpwòp, yo pa konn fè salte. M pa konnen, mwen pa konn wè, mwen pa konn wè sa, mwen pa konn wè lè yo fè malpwòp. Ou konn wè yo fè, ou konn wè yo fè malpwòp, ou pa konn di m lè yo fè malpwòp. Ou konn wè yo fè malpwòp, ou pa konn di m yo fè malpwòp, se kounye a w ap di m yo konn fè malpwòp. M pa konn wè yo fè malpwòp, mwen menm. Yo malpwòp, yo konn fè malpwòp, se timoun, e timoun isi menm ki malpwòp. Yo pa benyen youn, yo fè salte de, epi y ap ba w repwòch, yo pa fè, y ap fè dezòd. E timoun, se timoun ki konsa menm. Ebyen mwen menm, mwen menm, mwen menm depi e konsa yo ye, mwen yo p ap vin kay mwen. M p ap asèpte pou yo vin la. Antouka, sa pa anyen. Li pa t ap janm, li pa t ap janm anyen. Li pa t ap janm anyen. Bon, timoun, timoun, tout timoun pa timoun, se timoun li ye, li fè li, li fè li, bon sa ka fè. A few moments later. Li deplase. M pa konn kote l ale. M pral rele l, m pa konn kote li fè m wè l deplase. Be! Be! Yeah. Kote w ale? Ah, m ap vini, m pa konnen. Ou pa konnen? Ou al mennen l ale? M poko konnen, paske m poko konn sa m ap fè. Paske I don't know. Non, m pa, non, fò w di sa w ap fè, swa w ap mennen l ale oubyen w ap kite l, w ap kite l. Non, li p ap ret, I don't know, m pa konn sa m ap fè, but m poko konnen. Ou poko konnen? Voye je la w a yon bagay. Ki bagay sa? Ou pa frekan w t ap fè, ou te pran mwen. Pa pran w te pran m lè m te nan vakans avan la, ou te pran m. Kounye a yo di a e mwen k pran w. Ou fè prank. Ah, Beli, kamera, Beli, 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 Beli. Kounye a, team ki moun li ye? Team ki moun li ye? Ou nan prank tou? Non, non, m te di piga w prank mwen, ou te prank mwen avan. Bon, mwen di ou pa t vle prank, non, m pa t vle prank. Ou pa nan prank kounye a. Non, ou te prank mwen avan. M pa t vle, m te di m pa t vle ou te prank mwen kounye a. Team ki moun li ye? Team ki moun li ye? M fout pran tou. Team Yolène. Team Yolène. E sa menm. Kounye a ou tounen nan prank. Pran nèg yo. Kounye a w ap fè prank, w ap fè prank kounye a, kounye a. Wè, kounye a ou fin di ou p ap fè prank, kounye a w ap fè prank kounye a. M pran moun yo. Tik, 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 tik. Ok. M pran moun yo. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Guys, sa nou di? M byen pran l? Si nou renmen ti videyo a, ba li yon like, yon like. Abòne pou mwen, kòm mwen te di nou, si nou pa abòne, m p ap fè, m p ap fè prank ankò non, m deja pa renmen prank, m p ap fè videyo ankò non. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Ba yon like, abòne, epi share l pou mwen, Team Yolène, toutou. Ebyen, ok. Tchia!